Bondye beni w zanmi m, pran san w tande videyo sa e lè w fin tande l, pataje l ak yon lòt moun. Gen yon enjenyè ki te asiste yon konstriksyon legliz. Yon legliz ki t ap konstwi epi yo rele enjenyè a, li asiste tout konstriksyon legliz la jiskaske legliz la fini. Epi yo peye l, misye di non m p ap touche. M deside pa touche paske pou sa Bondye fè pou mwen, mwen deside ofri Bondye sa gratis. Yo di misye non, fò w pran kòb la, misye di non m p ap touche, lide m pa di m touche nan konstriksyon legliz sa. Epi misye pa touche. Tousuit aprè misye vin jwenn yon lòt kontra. Yon kontra kote l ap fè anpil lajan. Men misye gen yon zanmi l ki enjenyè tou, l konn travay ansanm avè l, zanmi an vin jalou kont misye paske misye vin jwenn lòt kontra. L al ka yon dyab pou l touye misye. Lè yo fin fè tout sa pou yo fè, yo rele espri a, espri a desann. Espri a di, Hum! Misye p ap ka mouri. Ou pa bezwen pèdi tan w. Paske gen yon legliz, misye te asiste konstriksyon legliz sa a. Yo te peye l, li pa pran lajan. Toutotan legliz sa a ap di alelouya, pa gen pèsonn moun k ap ka retire lavi misye sou tè a, sèlman lè lè l rive pou l mouri. A, zanmi an di e pa vre. L al ka yon dezyèm ougan pou l touye misye. Yo di l menm bagay la. L al ka yon twazyèm ougan. Twazyèm ougan di, si w pèsiste, se ou k ap mouri. Gon legliz, misye t asiste konstriksyon legliz la, yo peye l. Toutotan legliz sa ap di alelouya, misye p ap ka mouri. Ou konn sa k bèl la? Enjenyè a pa t konvèti. Epi zanmi an vin bay vag. Epi yon lè, konsyans zanmi an repwoche l, l al kot misye, l di, Monchè, m p ap ba w manti, m te jalou kont ou, ou te jwenn yon kontra, m t al chèche pou m touye w, monchè, m pa ka touye w. Men sa yo di m, men sa yo di m. Enjenyè a di, O! Si mwen menm ki pa konvèti, akoz yon jès ke m fè ak Bondye, pou l pwoteje m, pou moun pa ka retire lavi m sou tè sa a, enben, ban m tou bay Jezi Kris lavi m. Enjenyè a tou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl li. Ou konn sa m vle di w nan istwa sa a? Gen anpil moun ki pa konvèti, men yo tèlman fè byen, lavi yo kouvri avèk yon pwoteksyon espesyal. Se yon fason pou m di w pa janm dekouraje fè byen. Toutotan w ka fè byen, fè byen. Paske chak byen ke w fè, ou atire yon benediksyon sou ou. Menm si moun engra anvè ou, kontinye fè byen. Gen moun ki pa konvèti, li pa nan dyab, li pa gen pwen sou li. Pèsòn moun pa ka fè l anyen non, paske l se yon moun ki pase tout vi l l ap fè byen ak moun. M ta swete w bay videyo sa anpil enpòtans pou w wè ki enpòtans sa genyen lè w aprann fè byen. Fè byen ak moun ki pa kapab. Beni travay Bondye otan ke w kapab. Pa bay moun ki genyen non. Si w bay moun ki gen deja, Labib di ki rekonpans w ap jwenn nan sa? Bay moun ki pa genyen. Ke Bondye beni w.